pou m konstwi vi m a mari m nan usa. Pou jounen jodi a ou chita nan Sendomeng kounye a poutèt Western Union ou soti pou kraze fwaye m. Share live la, share live la, share live la, share live la. Share live la, share live. Hey, Kenken, sa w genyen, Ralph, sa w genyen? Konsa w vle kraze, ou vle kraze fwaye m. Pa vre? Ou vle kraze fwaye m. Enben cheri, m ap kite l pou ou cheri, lè m fin kite l pou ou, make sure ou ret avè l. Paske m konnen nou menm, se sa n ap fè kraze fwaye moun. Lè l fin voye, lè l pa ka voye, lè l pa ka voye ti bi, lè l pa ka voye w al pran nan kab transfè ankò, ou p ap rele l ankò. M swete w rete avè l. W ap kite l pou mwen. Ou trè lach. Yes, m ap kite l pou ou. M vle kite l pou ou. Vin jwenn mwen, baby. Ah. Yes, paske w anpeche m viv a mari m. Li pa ka minwi 1è di maten w ap ekri mari m. Minwi 1è di maten w ap ekri mari m, sa sa vle di? Menm m pa ka gen mari m, w anpeche m viv avè l. Ebyen ok, se nòmal, nèg la enterese m, m pa ka viv san nèg la. L ap enterese, se sa w ap mache fè, se sa w ap mache fè. Chak nèg ou wè ki bo ti gason la, ou tag yo nan live ou, fè makak. Men m pa ka kite nèg mwen pou ou. E moun lèd pou m te pran? Si m te bezwen. Ou pa wont? Ou pa wont w ap kraze 17 an? 17 an w ap kraze fwaye nou e nou gen 2 an. Ki mele m a 17 an w lan ma chérie? Ki mele m? Ah bon, ki mele m? 17 an w wè sa w fè m nan, w ap jwenn yon lòt moun ki fò li cheri. Ou wè jan w enpeche m dòmi avè l la? Bat ou bat chen blanch, se li k ap bat chen nwa. M pap, ekoute, ekoute, m pap janm jwenn moun fè m ni, paske mwen, m just yon nèg, nèg la enterese m rive sou nèg la pou. Nèg la konsa w antre w jwenn mari moun w ap kraze fwaye moun, konsa w vle kraze fwaye moun. Talè, ban m di w yon bagay, èske non w te make nan. Yes, paske nou marye cheri, yes, nou marye cheri, nou marye. Blaise, avanse m wè, Blaise, avanse m wè. Paske ou ka wè nèg sa ka pa gen madanm. Lò, jan w ap gade nèg sa la, ou se. Ban m di w bagay cheri, pwochèn fwa lò, anvan w al kraze fwaye moun, gade abiman nèg la pou wè, gade posti li pou wè si w wè l ka sanble li pa gen madanm. Gade l byen pou wè si w wè l sanble yon moun ki pa gen madanm. Konsa w vle kraze fwaye m, enben cheri m pral nan peyi m pou ou, tonnè kraze m ou p ap ka pran nèg sa nan men m. E sèl ou k gen peyi? Share live la, share live la. Ah, e vre? Enben cheri m cheri, lakay mwen, lakay mwen cheri, se tò ou rezon. M pa konn anmède moun, ma mari, m pa gen pwoblèm pou ta pran plimen nan men mari. Dayè m di bebe sa, m ba l kapòt. Men jan w kanpe a se fwaye m ou vin kraze, w ap ekri nèg la epi m moute sou live m ap pale a mari m ou ap vin mande m ki fanm sa. Fanm sa se madanm ni cheri. Fanm sa cheri se madanm ni cheri. Li nan sans ou, mari pa m nan w chwazi pou nan sans ou. Alò se mari pa m nan w chwazi pou nan sans ou. Ma chère, je w sèch anpil. Je w sèch anpil, ma chérie. Non, je w sèch anpil. Otomatik, pandan se tan, ban m di w, wè mwen ma mari m nou pa gen sekrè. Li gentan montre m tout screenshot, tout kote w ap ekri l, w ap di w renmen l, ou nan sans, li te di w non l gen madanm. Ou di konsa w jis bezwen pase yon bon moman avè l. Okontrè, okontrè, ou ta sipoze felisite m dèske mwen gen kran, mwen renmen yon nèg, mwen rive sou nèg la. Ah, felisite w paske w vle kraze fwaye m? Men ki jan de moun ou ye menm, ma chère? Di m ki jan de moun ou ye? Ki jan de moun ou ye? Moun ou p ap janm ye nan vi w la. Waw! Kounye a, non sèlman m ap redi, lè mari m voye yon 50 dola ba ou, ou panse se lajan l? Enben se kòb mwen l konn pran voye ba ou a, tande cheri. Bon, èd ou ap koupe. Ki mele w? Je w sèch anpil. Oh yes, je w sèch anpil. Ou pa t konn si m t ap vin gen mo jodi a. M te di bebe sa. M di bebe wè w ap moute live la m ap kenbe l fanm ni. L pa t konn si m te vin la. Ah bon? E konsa nou pran mari moun? Kisa w fè? Ou kraze live la oubyen kisa w fè? M ap fè moun pou ou, m ap fè tout moun konnen w se yon kat make. M ap fè sa pou ou. Ou se yon moun chak kote yo wè w fò yo voye dlo dèyè w pou yo ranvwaye w. Ou se yon krazèd fwaye. Ou se yon ka, yes baby, wi kaka voye menm, se la pou m fè, se mari m li ye m gen dwa sou li, kote m jwenn mari m ka pase pran l. Paske.